Moun saj yo toujou di, silans se pi gwo zam ou kapab lite fas ak lènmi ou. E wi, yon moun ki fè silans, ou pap kapab jije sanw pa jwenn pawòl ki sot nan bouch li. Wi, silans vo plis ke lò. Menm jan Eklezyas di, gen yon tan pou chak bagay. Yon tan pou viv, yon tan pou mouri, yon tan pou kontan, yon tan pou nan tristès, e menm yon tan pou pale, yon tan pou fè silans. Sa ki plis enpòtan an, se toujou konnen bon moman pou pale avèk moman pou fè silans. Nan anpil okazyon, se mwayen ki pi saj nou kapab aji, mwayen ki pi pisan pou nou soti nan yon pwoblèm. Poutèt sa, lè nou santi nou an kòlè, prèske esploze, pran yon ti poz, ret an silans, panse, epi kontinye nan chemen bonè w. N ap viv nan yon mond ki chaje ak touman, yon mond ki ka fè nou vin fou si nou pa fè pridans, e sa k fè, li toujou bon pou nou pran yon ti poz, kèk fwa pou nou reflechi. Èske direksyon mwen pran ap mennen m nan yon bon chemen? Èske moun mwen ye jodi a se moun sa mwen te swete ye lè m te gen 5 an, 10 an? E si m kontinye konsa, èske sa ap fè m vin yon moun meyè demen? Anpil fwa, se pa diskisyon k ap rezoud yon pwoblèm. Se pa chita plenyen tout jounen k ap rezoud li tou. Se moman sa yo silans lan konn pi enpòtan. Lè w aprann fè silans, l ap ede w konsève karaktè w. Ou pa pèdi byen sa a ke w genyen devan sosyete a. Se sa k fè, lè w santi w pa anpè avèk pwòp tèt ou, lè w santi w menase, ebyen ou bezwen ret anpè, pran yon ti poz, epi kontinye lite. Se pa ret nan tristès, se pa ret ap kalkile kòm yon moun ki dezespere. Tristès la p ap rezoud anyen, ni dezespere p ap amelyore sa. Dlo nan je p ap janm kapab ranplase swe. Ebyen, poutèt sa, ou bezwen kontinye lite. Kontinye fè sakrifis avèk sajès pandan w ap ret tann sa k ap vin jwenn ou pou pi devan an. Sonje tout sa k pa bon pou ou, li p ap bon pou pwochen w tou. Yon moun ki santi l blese, l ap blese lòt moun. Yon moun ki santi l nwi, l ap blese, li ap nwi lòt moun. Yon moun ki santi li geri, li ap geri lòt moun. Moun ou ye a, l ap fè efè sou moun k ap viv bò kote w. Yon moun edike, l ap aji ak moun avèk bòn edikasyon. Yon moun ki saj, se toujou bon pawòl k ap soti nan bouch li. Yon moun ki santi li fò, li ap toujou la pou l fòtifye lòt moun. Yon moun ki geri, l ap geri lòt moun. Yon moun ki gen lanmou, l ap renmen lòt moun. Moun konsa yo posede byen ki gen plis valè nan mond lan. Moun sa a, l ap santi l nan lapè. Pè nan nanm li. Yon pè ki ka enspire nenpòt bòn refleksyon. Lapè, se yon antidòt kont tout sa ki mal, se yon medikasyon efisyan ki deja pwouve l. Lapè ke sèl moun ki fè silans nan bon moman posede. Yon moun saj ki konnen lè pou l ouvè bouch li, pou l pale, lè pou l pran poz, pou l reflechi, pou l aji. Yon kote ki an pè, sa sipere tout divizyon, tout kòlè. Lè w pa konn sa pou fè, pa fè anyen. Pran yon ti tan. Lè w pa jwenn anyen pou di ankò, pa pale. Panse, se nan lapè w ap aji pi saj. Se nan silans w ap rive pote laviktwa.